Mezanmi! Mezanmi, m sot gade yon videyo la, e sak fè m ap danse tèlman kè m kontan pou videyo a. Se pa wè nou wè m. Nou konnen m? Eben n ap kaka si nou konnen m. Se wè nou wè m. Nou konn sa videyo a di, videyo a pale de koko dous. Mezanmi m renmen videyo a anpil cheri. Ou wè mwen menm m pa konn reponn videyo epav sou Facebook yo. E pa tout moun non. Men videyo sa fò m reponn ou ni baby. Baby, pitit mwen ou di yon videyo la fè byen. M kontan w cheri. Ou di koko dous? Hee, ou pale de koko dous? Koko dous fè tout bagay. M antyèman dakò avè w. M dakò avè w paske mwen gen koko, ou gen koko. Mwen dakò avè w. Men yon bagay ou poko konnen. Si koko dous fè, sa zozo dous fè? Zozo dous fè fanm pèdi kay. Zozo dous fè fanm goumen ak fanm. Zozo dous fè fanm rayi fanm. Zozo dous fè fanm al ka oungan pou fanm. Zozo dous fè w pèdi krediblite. Zozo dous fè w t al lekòl, ou bliye si w t al lekòl. Zozo dous fè w pèdi tout lisidite w monte Facebook pou sal mwen lapide m pou zozo dous. Zozo dous fè w rayi paran. Zozo dous fè w rayi pwòp pitit ou fè. Ou pa konn sa zozo dous fè? Zozo dous ka fè w tiye tout moun ki sou kote alantouraj ou. Men sa zozo dous fè. Alò de tout lè fason zanmi m yo k ap gade videyo sa, fè trè atansyon pou nou pa pran anba on zozo dous. Paske tout zozo nou wè endistenkteman tout dous. Nou te mèt wè nèg la ap mache, li gon zozo nan mouda l, li dous. Nou te mèt wè l pa t ka kanpe, l gon zozo ki dous. Paske tout zozo dous, nou pa gen pou n tiye youn ak lòt. Nou pa gen pou n goumen youn ak lòt. Nou pa gen pou n monte rezo sosyo fè youn pou lòt. Paske tout nèg nou wè sou latè, Bondye ba li pòtinite pou l gade on zozo dous nan mouda l. Menm jan nou menm, nou gon koko dous nan mouda nou, si n te konn valè koko k nan mouda nou an, nou pa t ap jamè pran l poste l sou rezo sosyo. Rezo sosyo pa la pou poste koko, l pa la pou poste. Ou wè zozo janm poste sou rezo sosyo? Tout nèg kite zozo yo nan fouwo. Yo dwa fè yon ti foto a slip, ranje kò yo, men rale zozo a mete l kanpe konsa, ou pa janm wè l fasil. Enben zozo sa yo se zozo si, koko sa yo, eskiz mwa koko si yo ye. Enben zozo dous yo ye nan kanson yo rete moun pa wè yo. Ou konprann byen sa m ap di w, ebyen cheri pitit mwen an, m regrèt sa. M regrèt sa fò konnen zozo dous fè anpil mirak. Zozo dous lage pitit nan mouda moun ou pa okipe w lè w tap pran zozo a li te dous pou ou kounya l vire bounda li kite pitit la pou w okipe pou kò w se sa zozo dous fè ebyen cheri lè wap pale de koko dous zozo dous bon zozo dous cute e pa sèl zozo a ki dous non lè lang nèg la dous tou zozo l dous. Cheri, ban m fèmen telefòn mwen tande, paske w enève m a pawòl la. Pawòl la twò dous li eksite m.